Bonswa, mesye. Bonswa, Jean. E non pa m se Anderson. Ok. E silvouplè, alò, m pa konnen si m deranje w nan sa w ap fè a. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Se enfòmasyon m te bezwen mande w, silvouplè. E mwen enterese aprann anglè, men m te bezwen yon bon lekòl ki kalifye, yon lekòl pwofesè yo vrèman eksperimante, paske ou pa ka aprann anglè a nenpòt kote. E ou konnen deyò a chaje lekòl anglè se vre, men m ap chache yon bon lekòl. M pa konnen èske ou kapab refere m yon lekòl silvouplè? Bon, felisitasyon paske ou ta renmen pale anglè byen epi pou fini pou ap vin travay. So, m ap refere w yon lekòl ke m rekonèt k ap fè aktyalite anpil. Ok. Men ou pa konn tande y ap pale de IIS? M tande y ap pale de li sou YouTube lan, men ou konnen, defwa moun yo ap fè pwopagann, men m bezwen konnen èske gen lòt moun ki tande l tou, ki èske l se yon bon lekòl, sa fè m mande, m kapab mande enfòmasyon plis sou li. Ok, ok, ok. Bon, m garanti w, nan IIS, non, ou pa konn definisyon an tou IIS? Non, non, non. Ok, ok. Enben, IIS la, se yon mo anglè li ye. Sa vle di ki vin defini Excel English School. Sa vle di depi w rive nan IIS, ou p ap gen okenn pwoblèm. Kòm ou wè tout enfòmasyon yo sou rezo sosyo deja. Wi. Ok, ou ka ale sou YouTube, e sou TikTok tou, ou p ap gen okenn pwoblèm. Sèlman depi w rive sou YouTube, w ap just klike IIS Excel English School, epi w ap annik jwenn li. Men èske, kisa w, èske pwofesè yo, paske sa ki enpòtan pou mwen, m bezwen konnen èske m ap pale anglè vre paske m aprann lang, èske m ap pale anglè vre? Nan IIS, kit ou pa t konn li, kit ou te konn li, kit ou pa t ka ekri non menm depi w rive nan IIS, pwofesè yo anndan an, yo itilize yon metòd pou moun nan pale anglè, fason yo pale anglè a. Se konsa anndan sa yo garanti w, yo garanti w sa. Epitou, lè ou te rive nan IIS tou, w ap wè ou desann yon kote. W ap wè w nan yon lokal nòmalman ke w ap pale anglè. E pwofesè k anndan an, pwofesè konpetan yo ye. Se sa m ap chache. Ok, pwofesè konpetan ki fonksyone avèk blan. Ok. Sa vle di w p ap gen okenn pwoblèm. Nan IIS Excellent English School. W p ap gen okenn pwoblèm ak sa menm ditou ditou. Frè m, ok? Monchè, mèsi anpil wi paske malgre w te okipe men w te pran pasyans ou te pale avèk mwen. Monchè, pa gen pwoblèm baz. Paske li vrèman enpòtan tou. Paske m p ap ba w manti, mwen menm se nan lekòl sa m ye tou. Ok, ok. Kote m di w sa, se nan lekòl sa m ye. Ah, ou di m sa, bon bagay. Wè, m p ap ba w manti. E mwen menm, m se yon etidyan. Wè, li te rive nan lekòl. E garanti lekòl sa pa w ankò depi w fini ladan l konnen, ou tou pwofesè anndan. Oh, sa m ap chache. Ou tou pwofesè anndan e gen metòd yo itilize tou pou pale anglè a tankou yon ameriken. Ok. Depi w rive la, w p ap gen okenn pwoblèm, brother. M garanti w sa. Annik kouri sou YouTube la la, envite zanmi w tou. Envite zanmi w, annik ale tou sou zanmi w. Ou p ap gen pwoblèm, brother. Bon bagay m ap chache. Ou p ap gen okenn pwoblèm, brother. E depi w envite, ou bay 5 moun anndan lekòl sa tou, ou gen garanti pa w. Oh! M pral sa. Paske m pa ka fin ekri w, men sèlman ekri sou rezo sosyo epi y ap annik pran enfòmasyon, brother. Men brother, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm non, frè m. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm, frè m. Ok, pòte w byen. Pa gen pwoblèm, patnè m. Yes, sir.